Shalom, shalom, bonswa, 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 bonswa. Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Apremidi a, nou vin fè yon ti pale trè, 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 trè dous avèk ou. Ou menm ki se Ayisyèn, ou menm ki se Ayisyen, e kèlkeswa sa w ye a, depi w gen nasyonalite w ayisyen, ou mèt gen doub nasyonalite, men depi w gen nasyonalite w ayisyen, nou vin fè yon ti pale avèk ou. De kisa nou vin fè yon ti pale avèk ou? Nou vin fè yon ti pale avèk ou apremidi a, de kraze brize nou genyen an Ayiti antravè de depite, antravè de senatè. Paske se moun sa yo k ap kraze peyi a, len ap batay kont lòt, len pa vle lòt avanse, e yo pa vin fè anyen pou pèp, yo jèsman vin travay pou kisa, pou pòch yo ak madanm yo. N ap vin di w, èske peyi an Ayiti merite 119 depite si m pa twonpe m? Èske peyi Ayiti merite 30 senatè? Poukisa peyi Ayiti, yon ti peyi tankou Ayiti, e nou pa gen pwoblèm yon ti peyi tankou Ayiti te ka gen tout nèg sa yo nan pouvwa a, men fòk yo t ap regle yon bagay pou pèp la. Fòk yo t ap fè yon bagay pou pèp la, fòk yo te chonje se pèp ki te ba yo pouvwa a, nan komin kote yo te soti a. Mwen vote senatè Pòdepè, lè l rive, kisa l al fè? Se batay l ay batay, se goumen l ay goumen. Mwen vote depite, lè l rive kisa l al fè? Se goumen l al goumen, se batay l ay batay. Nou vote depite Basen Ble, Chansòl, se menm bagay y ay fè. Entonse, ou menm nan katye pa w la, nan komin pa w la, ou vote depite senatè, se menm bagay y ay fè. Kraze chèz, kraze sena, kraze sistèm son, epi lage matyè fekal andedan sena, epi antrave ak rasta andedan sena. Poukisa nou bezwen moun sa yo? M ap vin di w, ou menm ki vle Ayiti avanse, ou menm ki di w renmen Ayiti, ou menm k ap fè politik ki di w renmen Ayiti, m ap di w jounen jodi a, Ayiti pa merite senatè. Ayiti pa merite tout bann depite sa yo. Ayiti pa merite tout bann nèg sa yo. Poukisa gen lè ke nèg la depite, li mèt te konn ay Pòtoprens, li te konn dòm nan otèl. Alenstan ke li vin depite, li vin senatè, fòk nou menm ti malere yo, lajan taks n ap peye, pou yo lwe kay, pou yo ba yo machin, pou yo ba yo gwo bidim nan Pòtoprens. Èske se moun Pòtoprens ki te vote senatè Pòdepè a? Se moun Pòtoprens ki te vote depite Pòdepè a? Kiyès ki te vote l? Se moun Pòdepè ki te vote l. Se moun Chansòl ki te vote l. Se moun Basen Ble ki te vote l. Se moun Omòl Sen Nikola ki te vote l. Ebyen, kòman pou gen lwa ki vote, se Pòtoprens pou depite sa al chita? Kòman se Pòtoprens pou senatè sa al chita? Se sa k fè yo gen rezon pou yo kraze. Paske, ou kwè, lè yon moun gen yon bagay nan men l, m gen linèt sa a. Linèt sa a, se jwenn mwen jwenn li la, mwen manyen l. Se pa achte m achte l, se pa depanse m depanse pou linèt la. Ebyen ou pa konnen m ka leve linèt la m kraze l atè paske li pa koute m on goud. Se wè m wè linèt la. M ka kraze l. Entonse, kisa ke nou vle di pa la? Ayiti merite yon asanble nasyonal. Ayiti pa merite bann pakèt depite, bann pakèt senatè. Ayiti jèsman merite yon asanble nasyonal. E asanble nasyonal sa a, si w pran yon grenn Pòdepè, ou pran yon grenn Basen Ble, ou pran yon grenn Gwo Mòn, ou pran yon grenn Gonayiv, nan chak komin ou pran yon grenn, e ou te kapab vin fè fòme asanble sa a avèk 44 pèsòn, asanble nasyonal sa a. Ebyen, nèg sa yo ki se nèg de asanble nasyonal sa a, yo pa gen pou y al rete Pòtoprens. Se moun Pòdepè te vote yo. Yo dwe rete Pòdepè, nan komin kote yo te vote yo a. Si nou di nou bezwen chanjman nan peyi a, men chanjman an. Se pa lòt bagay ki chanjman. Paske alenstan ke ou fin vote nèg la kòm prezidan, li pa kon, li sot, li gen de pafwa se lè, e lè vakans pou l ale Pòdepè. Epi, kisa l ap fè Pòtoprens? Se pa anyen l ap regle, li pa nan vote lwa, li pa nan pwojè, li pa nan anyen, li pa nan fè anyen pou ou menm ki te vote l la. Men si, depi Asanble Nasyonal sa a, nèg sa a nou vote pou Asanble Nasyonal la, pou al reprezante komin Nòdès, pou al reprezante komin Nòdès, ento se nèg sa a, l ap al chita nan komin Nòdès, lè gen seyans, l ap prale Pòtoprens. Lè sa a, li pral peye kòb li pou dòmi nan otèl Pòtoprens. Lè gen seyans, li prale Pòtoprens. E si yon seyans pase, li pa ale Pòtoprens, se pa malad li malad, se pa ka de lanmò ki genyen, nèg sa a deja, li dwe pèdi mwa travay li a, li pa dwe gen chèk mwa sa a touche. E lè sa a w ap wè, ap gen anpil efò k ap fèt, y ap sispann batay lòt yonn kont lòt. Senatè, nou dwe elimine bagay sa a nèt nan peyi a. Paske nan sitiyasyon peyi a ye la, se senatè ki mete l la. Kòman w te ka konprann yon sena ki reprezante anpil bagay, yon sena se menm jan avèk palè nasyonal, pou wè nèg la pran matyè fekal, y ay lage andan sena, yon bann, Eskize m ekspresyon, se yon bann kochon nou gen andedan bagay sa. Poukisa nou bezwen nèg sa yo? Nou pa bezwen sena, Ayiti jès-man bezwen yon asanble nasyonal. E si nou gen yon asanble nasyonal, kounye a nou pral gen plis kòb ki kapab reponn avèk bezwen pèp la, paske w a kontwole de twa ti mwa, konbyen milyon de dola yo depoze pou 10 lise? Ento se, senatè sa yo, konbyen kòb yo touche le mwa? Konbyen kòb? E se pa anyen y ap regle pou pèp la. Se pa anyen, se kraze y ap kraze. Ayiti bezwen yon asanble nasyonal. Ekwatè te nan moman difisil. Eben, lè prezidan an vin gade, li wè bann kòb y ap peye Ekwatè, y ap peye senatè, depite. E li wè kòb sa yo te ka fè met anpil travay, anpil anpliyado nan peyi a, bay anpil moun travay, avanse ak peyi a plis. Li jès-man brase brase sistèm lan, yo chanje dè sa pou yo chanje nan lwa peyi a, ebyen yo vin rete avèk yon asanble nasyonal. Asanble nasyonal sa a, se pa kapital la y ay kache non. Yo nan tout peyi a gen asanble nasyonal. E w a wè chak seksyon, yo pa nan isi a la gen yon kazèk, isi a gen yon kazèk, isi a gen yon kazèk. En en, yo pa sèvi avèk bagay konsa. Si se te youn k ap reskonsab depatman Nòdès, ou jwenn yon grenn reskonsab depatman Nòdès. Si e te yon kazèk k ap reskonsab li, ou jwenn yon grenn kazèk avèk moun ki nan Asanble Nasyonal la. Si e te yon grenn k ap reprezante Gwo Mòn, Gonayiv, Okap, Wanament, ou jwenn yon grenn ki reprezante chak zòn sa yo. Pa la, vin gen kòb peyi a, w ap vin jwenn kisa, kòman pou ede pèp la avèk kòb peyi a. Men lè w pran yon pakèt nèg w al mete l nan Sena a, nèg yo se pa anyen y ap regle, pi fò lajan peyi a, se nan men nèg sa yo l ale, ki kote nou prale? Ki wout n ap fè? Nou p ap fè okenn pa. Si w kwè m, si w bezwen Ayiti chanje, si w bezwen Ayiti gen yon lòt figi, di moun ki bò kote w la, di prezidan ki zanmi w lan, Ayiti merite yon asanble nasyonal. Ayiti pa bezwen senatè. Ayiti bezwen 54, 44. Ayiti bezwen 44 depite. 44 depite pou reprezante chak depatman yo soti. E depite sa yo dwe vini Pòtoprens chak dat seyans. Epi yon seyans, depite sa yo pa vini, yo pa gen kòb. Yo dwe rete nan lakay yo, pou yo wè kòman pèp la ye, paske se pa Pòtoprens ki te vote yo, se kote ki te vote yo a, fò yo ret la pou yo wè kòman pèp la ye. Shalom, shalom, mache mesaj la, e mesaj la va rive lakay mèt li. Ou konn mèt li. M konn mèt li, ou konn mèt li. Pataje l, abòne. Shalom, shalom. Pataje l! Ha! De!